Gazzman, m pa pral foure bouch nan koze w avèk Flèda, ni m pa pral defann ou devan Flèda, paske m te fè l deja, m wont. M defann Gracia tou devan Flèda, anba bouch Flèda, k ap maltrete l. Aktyèlman la, m wont. Sa vle di se mwen k wont. Ay, sa se youn nan bagay ke m p ap fè pou ankenn mizisyen ankò nan HMI. Paske w al defann nèg la, w al pran pozisyon pou li, apre sa, lè w gade, se li menm ki byen avèk moun li. Sa vle di, pandan w wè m nan HMI la la, se aprann m ap aprann. Aktyèlman la, m fini inivèsite m, m gon doktora ladan l. Gon jan m ap foure bouch mwen, al defann nèg, non, ou pa gen dwa fè djaz la sa. Non, ou pa gen dwa fè animatè a sa. Mwen sèl ki wont. Yo tout, lè w gade, ou wè yo bwa sou kou nan fèt, bwa sou kou, se nèg la k devan, se yo k ap fè, kounye a e mwen k ap pran bwa. Ou konprann? Nèg yo tèlman santi yo fyè lè yo rekonsilye, se mwen yo vin bay frap. Sa vle di, fanatik Cho Gogo a, gen chanjman k ap fèt, konsiderableman. M pa ka pè anonse nou li. Ban m on ti tan, gen chanjman k ap fèt. Gon jan m te konn fòse nan yon seri de dosye, nan foure djòl mwen nan kesyon atis ak atis, foure djòl mwen nan kesyon, pèmèt mwen ekspresyon wi, bouch mwen, se tèlman pou m moutre nou m ap, gen chanjman k ap pral fèt wi, nan foure bouch mwen nan kesyon djaz ak djaz. M se yon sitwayen m ye, m gen tanperaman pa m, m gen konpòtman pa m, m gon jan m kanpe. Mwen menm, mwen m konn lè yon moun fè m yon bagay ki jan m aji avè w, ki pozisyon m pran. So, m pa ka pral nan kòmsi foure bouch mwen nan koze moun, aprè sa se mwen k wont. M plede wont. M pran kou. M p ap ban nou manti, m wont. E se kounye a m ap rann kont se yon pakèt erè m ap fè nan HMI. E m ap pwofite tou pou m mande tout fanatik mwen yo padon. Padon pou kisa? Paske se yon seri de konpòtman ke mwen afiche nan HMI la, jis paske m gon tanperaman, m se yon nèg ki lwayal, ki konn goumen, ki konn batay. Lè m foure bouch mwen nan yon batay, mwen vle genyen. Lefè ke m vle genyen, sa vle di m batay avèk men m, batay ak dan m, batay ak je m, batay avèk pye, sa vle di mwen k pou genyen. Men stil sa m vin avè l nan HMI la, m toujou genyen vre wi. Men at the end of the day se mwen menm ki pral wont. Paske pou moun m batay yo. Alafen lè m gade m wè yo bwa sou kou avèk moun m t ap goumen pou yo a. Sa vle di se mwen k vin parèt lèd nan sitiyasyon an. M vle pwofite de okazyon sa a pou m di nou I'm sorry, m mande nou padon pou sa. Nou pa pral jwenn yon gogo kankou ou tande yon djaz oubyen yo fè yon djaz yon bagay oubyen yo frape yon atis k ap pral nan pran videyo, k ap pral nan defann moun di dis di dat ankò. Pa gen bagay konsa. Mwen vin la, m ap fè pwomosyon pou yon djaz, m ap jis fè pwomosyon, jwe mizik, pale de ou. Lè yo ba w frap, w ap fè entèvyou, ou reponn pou frap ou. M pa pral, m gen twòp ènmi, m pran twòp ènmi pou moun. Aprè sa, lè fini se mwen k wont. Nou pa konn sitiyasyon m. M pran twòp ènmi. Aprè sa, se mwen menm ki wont. Sorry a de moun ki poko janm fè m sa, ki viktim de desizyon ke m pral pran an, men m oblije pran desizyon sa. M pa pral pran vendik pou moun, ènmi pou moun ankò, paske se mwen menm ki wont aprè. E tout moun ke m te ofanse, tout moun ke m te fè mal, tout moun ke m te chwazi kòmsi w fè yon bagay, w ap fè yon mechanste, m fè analiz la pou m montre klè, I'm sorry. M ap bay cho gogo a yon lòt oryantasyon paske finalman mwen vin konprann ke se cho gogo a k pou mwen. Yeah, finalman m vin konprann se cho gogo a k pou mwen. M sakrifye cho gogo a, m sakrifye konpòtman m pou m fè yon seri de bagay, m sakrifye repitasyon m pou m fè yon seri de bagay, men selon sa m ap gade, selon sa m ap konprann, se mwen k wont. So, sa vle di, kounye a m pral vini, gon fason ke m te ye nan HMI la, ki te fè ke prèske a linanimite tout moun renmen m, tout moun kanpe dèyè show a. Men lefè ke m wè gon seri de enjistis k ap fè, m foure bouch mwen ladan yo pou m ede moun sa yo ke y ap detwi yo, aprè le pli souvan se mwen menm yo pase nan farin, se mwen ki pran dènye bal la. Epi m ap gade de moun yo ki bwa sou kou k ap ri, k ap souri. Epi mwen menm m kanpe konsa. Ou konn sa k bèl la? Moun sa yo ap pran plezi yo, y ap ri m wi, y ap gade m. Sa vle di m parèt lèd. W a konprann? De nèg wi, k ap goumen. M wè nèg k ap kraze dan nèg la bagay, se enjistis l ap fè l. M parèt, m fon jan, m defann, m goumen pou li, m bat nèg la. Apre sa, lè m gade, m wè yo byen konsa. Epi se mwen k pase anba. M fin konprann, sa se yonn nan dènye kou m konprann nan HMI. Men, yo te pale m de sa wi. Menm Flèda te pale m de sa. Gon lè Flèda t ap ban m yon frap, li te di sa. Li te di m poko konprann sa k HMI la. Men jounen jodi a, kou sa a m potko konprann li, m konprann li. Prezidan Gogo sa ki la kounye a pa nan pran pozisyon pou atis ankò. Prezidan Gogo sa pa pral nan defann atis ankò. Prezidan Gogo sa pa pral nan pran vendik, pran ènmi pou atis ankò. Prezidan Gogo sa ap vin fè yon show kote ke l ap ka jwe tout moun nèt, l ap ka pale de tout moun nèt, l ap ka analize tout moun nèt jan l dwe analize tout moun, li open, telefòn li ouvri, tout moun ka rele m, nou ka fè biznis, nou ka pale. Ann di nan respè, toujou respè, paske sa se yon bagay ke m egzije. Paske pandan m ap di w sa, m pran kou a m vin aprann nan, kou sa yo ou wè m ap pran nan HMI la se de bagay ke, de kou m pran paske mwen lwayal. Sa vle di m tèlman lwayal, m tèlman dwat, m kraze tèt mwen pou m rann lòt moun alèz, epi lòt moun yo pase m.